Manmi Love, sa w te gen a ti granmoun nan? Mezanmi leve, nou gen zen toujou? Yè m ba yon ti granmoun yon kalòt, maten an may mande pou li, m tande l al Latibonit. Li genlè al nan mawon. Manmi Love, Bondye sa genlè pa nan zizi a pèsòn non. Pa vin fè moun yo kouri la non. Bondye tèlman pa nan zizi avèk pyès moun, a moun manje a, se avè l ou se dè w. Ti moun bon ti bèt wi. Manmi Love, m pa kwè nan lanmou menm ankò non. Lè w pa kwè nan lanmou, ou pa sipoze manje nan maryaj moun, bann san konsyans. Manmi Love, m gon madanm k ap plede gade m fiks nan je. Genlè e renmen i renmen m. Pa vin fè moun yo kouri la non. Zanmi m, depi w gon madanm, l ap gade w fiks nan je, pa panse se renmen l renmen w non, l ap panse konbyen zòklò li ba w pou jounen an. Kòman? E de chantè pale. Manmi Love, fanm avèk gason, kiyès ki pi pa serye? Nou pral manje tè wi. Gen anpil fanm ki toujou ap di gason pa serye, poutan m poko janm wè yon gason bay yon fanm fo nimewo non. Manmi Love, sa w ap di pou medam ki gen mennaj k ap plede wè leswa yo? Medam, sispann renmen avèk moun ki vle wè nou leswa, nou pa ravèt. Chòk. Kòman? E de chantè pale. Ti John, Ti John, lage kamera! Gon ti vwazen bò lakay la ki toujou ap rele m bebe, jamè pot yon bwat lèt pou mwen. Manmi Love, lontan sa nou te gen nan peyi a, e kounya sa nou gen menm? Lontan nou te gen cha de gè, kounya nou gen poud de gè, lougawou de gè. Manmi Love, èske manman w bon moun? Pèp ayisyen nou pral kriye. Adje! Manman m pa bon moun menm non, pou m ap gade m pi gran pase bòpè m nan. Ti moun bon ti bèt wi. Manmi Love, ki defo chak moun genyen? Fè moun yo kouri la non. Chak moun gon defo. Mwen defo pa m nan, se lè m fin manje nan yon asyèt, m pa ka pa niche l. Di eh. Mezanmi leve, nou gen zen toujou? Maten an grenn mwen se yon kasav pou m pa manje ladan l, mwen m sere fo dan l lan pou l pa manje kasav la tou. Kè nou wè koze mesye. Ou wè timoun, timoun ooh. Timoun nan bon ti bèt wi. Manmi Love, moun ki toujou ap di vizaj yo se paspò yo a, sa w panse de sa? Pa vin fè moun yo kouri la non. Moun ki toujou ap di vizaj yo se paspò a, enben voye machwè nou ale non, pou yo fil pou nou. Kòman? E de chantè pale. Manmi Love, madanm mwen pa gen gwo bouda. M pral kite l wi. Pèp ayisyen nou pral kriye. Zanmi m, depi madanm ou pa gen gwo bouda, pa kite l pou sa. W ap peze figi l. Timoun ooh. Timoun nan bon ti bèt wi. Manmi Love, sa frè Luckson fè w menm? Bagay la pral grav wi. Si frè Luckson pa t renmen filme moun, kounya n ta gen 4 semèn lakay li, ap manje. Manmi Love, ban m yon ti esplikasyon lè w nan lari ak lè w lakay ou. Lè m nan lari, m sanble yon pitit prezidan. Lè m lakay mwen, m sanble yon pitit machann chabon. Manmi Love, fanm ki ba w tonton lan pran menm? Pèp ayisyen nou pral kriye. Tonton m nan jwenn yon fanm Gonayiv, li bay fon kafe pou li, li met te a vèsi ladan l. Tchòk. Kòman? E de chantè pale. Manmi Love, m gon fi ki vin lakay mwen, i di m a 3 zè l prale. Sa w panse de sa? Ti John, Ti John, lage kamera! Zanmi m, depi fanm nan vin lakay ou, tande l di, a 3 zè m prale wi, kale je w mawozo, sou plimen l ye. Manmi Love, èske si m al lakay mennaj mwen, m gen dwa mande si pa gen chen? Bagay la pral grav wi. Ou pa ka tòg, ou pral lakay mennaj ou, w ap mande si pa gen chen. Masisi w ye monchè. Manmi Love, m gon fanm ki di m i renmen m, i pa vle afiche l. Di eh. Zanmi m, yon fanm ki renmen w tout bon, menm sou telefòn papa l, se ou menm k ap sou ekran. Kòman? E de chantè pale. Manmi Love, yo di m fanm renmen lajan anpil, èske se vre? Bagay la pral grav wi. Gen anpil fanm ki tèlman renmen lajan. Poukisa? Paske l ka mande nèg la yon kòb, li di l pa genyen, li prete nèg la pou l ka ba li. Manmi Love, yo di m Ayisyen renmen kredi, èske se vre? Pèp ayisyen nou pral kriye. Jan Ayisyen renmen kredi, piga lè yo rive Ozetazini pou y al mande kredi nan makèt yo non. Manmi Love, lè fanm sexy dezabiye, a ki i sanble? Bagay la pral grav wi. Lè fanm sexy dezabiye, li sanble a planch bwa. Manmi Love, m gen dyaspora Chili, Sendomeng, epi grangou ap fini avè m Ayiti wi sè m. Pèp ayisyen nou pral kriye. Gen de dyaspora gen Chili, Sendomeng, pito te gon moun andeyò wi. Poukisa? Kèk pafwa li ta pote vye bout sak patat ba ou. Kòman? E dechantè pale. Manmi Love, m ap koze a yon fi, i di m i gen mennaj. Sa w panse m ta di l? Ti John, Ti John, lage kamera! Zanmi m, depi w ap koze avèk yon fanm, li di w li gen mennaj, mande l soumèt 50 goud minit pou li pou wè si l p ap pran l. Kòman? E dechantè pale. Manmi Love, m wè granmoun yo pa vle timoun yo gade fim panno. Pèp ayisyen nou pral kriye. M poko janm wè yo touye moun nan fim panno. Epi se li granmoun yo pa vle nou gade. Tchòk. Kòman? E dechantè pale. Manmi Love, sa w te fè a ougan an menm? Bagay la pral grav wi. Ou plimen avèk ougan pou pa peye pren, lè jou a rive, dyab la ki vin touche. Kòman? E dechantè pale. Manmi Love, sa bòkò a te ba ou? Di eh! Nan ay kay ougan pou mare gason, bòkò a ban m yon pwen vòlè. Manmi Love, ant lajan e lanmò, kiyès ki pi fò? Bagay la pral grav. Kounya lajan pi fò ke lanmò. Poukisa? Lanmò pa ka kraze yon relasyon, men lajan ka kraze l. Manmi Love, sa w ap voye di Bondye menm? Pa vin fè moun yo kouri la non. Bondye, si se mwen menm ki te ou menm, m t ap gentan fè w rich deja wi. Tchòk. Kòman? E dechantè pale. Manmi Love, ou te di m w ap vwayaje, w ale a? Pèp ayisyen nou pral kriye. Timoun, mwen jwenn viza m tande, m ap kite peyi a, m pral andeyò. Dakò, byen fèt. Manmi Love, si m ta bezwen ti pwazon rat, kòman m ap fè pou m jwenn sa k bon an? Pa vin fè moun yo kouri la non. Gen anpil machann k ap vann fo pwazon rat nan lari a. Sa ki bon an, li gen gou dous. Goute l avan w achte. Timoun oh! Timoun nan bon ti bèt wi. Avèk gen isi. Manmi Love, ban m yon ti esplikasyon de relasyon non. Bagay la pral grav wi. Relasyon tankou bòlèt, sa ki afiche nan Florida, se pa li k afiche nan New York la. Kòman? Kòman frenk? Manmi Love, sa w panse si m retire kè, m met yon ti motè? Mezanmi leve, nou gen zen toujou. Malgre nou retire kè, nou met motè, nou pran nan move lwil kanmenm.